Etikèt, se pa jis pale, se viv Kris la chak jou. Bonjou, bonswa, depandaman de a ki lè w ap tande nou. Byenvini, se Chofa Etikèt ki antre lakay ou pou yon nouvèl emisyon. Ret branche. Jodi a nou pral pale sou yon bagay kretyen pa souvan fè, men Bib la mande l, ki se mande padon. Nan legliz, nan lavi, nan sosyete, kijan yon kretyen. Sa se yon konpòtman ki ra ke w jwenn lakay anpil moun. Kapasite pou w rekonèt lè w fè yon bagay ki mal san w pa chèche jistifye tèt ou. Yon dwe mache dwat pou limyè Kris la ka klere pi fò. Etikèt, se fason n ap viv. Etikèt. Nou fasil di, Mwen fache paske yo fè m fache. Mwen reponn konsa paske yo te pale mal ansanm avè m. Mwen fè sa, men se paske. Men ki sa Bib la di nan sa? Bib la pa rele sa repantans, okontrè, Bib la rele sa eskiz. Nan Pwovèb 28, vèsè 13, moun ki kache peche li yo p ap reyisi, men moun ki konfese yo e ki abandone yo ap jwenn mizèrikòd. Menm Jezi li menm li te montre nou modèl la. Li te san peche, men li te imilye tèt li. Li pa t janm defann sa ki mal. Li pa t janm kache verite a. Nan Matye 5, vèsè 37, Bib la di, Se pou wi nou se wi, non nou se non. Sa vle di, lè mwen mal, mwen di mwen mal, san m pa di men, san m pa di paske, san m pa bay okenn jistifikasyon. Men jodi a, sa vin ra, e l tèlman ra, nou jwenn li ni nan legliz, ni nan fanmi, ni nan maryaj, ni sou rezo sosyal yo. Nou pito pwoteje imaj nou olye nou pwoteje kè nou. Yon kretyen ki gen Sentespri pa pè tande koreksyon. Li pa wè koreksyon kòm yon atak. Okontrè, li wè l kòm yon gras. Nan Pwovèb 12, vèsè premye, Labib di, Moun ki renmen disiplin renmen konesans, men moun ki rayi koreksyon yo se sòt. Se pa mo pa m, se Labib ki di l. Lè yon moun ka di, Frè m, ou gen rezon, sè m, mwen te depase limit, mwen mande w padon. Se pa feblès, sa se fòs espirityèl. Pa egzanp, nou ka gade wa David. Lè pwofèt Natan te vin pale avè l apre tout sa David te fè, David pa t di, O, se wa m ye, m fè sa m vle. Ou pa gen anyen pou di m. David pa t fè Natan malonèt. Okontrè, nan Sòm 51, vèsè 4, Labib di David apwoche l devan Bondye, li di, Mwen peche kont ou, Bondye. Se poutèt sa Bondye te di David se yon nonm selon kè l. Pa paske li pa t tonbe non, men paske li te rekonèt sa l te fè a e l te konnen pou l te repanti, li te repanti. Li konnen pou l te mande padon, li te mande padon. Bondye pa alawechèch de yon kretyen ki pafè. Okontrè, l ap chèche yon kretyen ki onèt, yon kretyen ki pa kache, yon kretyen ki pa mete mask. Nan 1 Jan premye vèsè 7, Bib la fè nou konnen, si nou mache nan limyè a, san Jezi Kris la ka netwaye nou de tout peche. Men si ou pa admèt ou sal, si ou pa admèt ou peche, kijan san sa ka fè lave w? Zanmi m yo, si gon bagay mwen vle nou kenbe nan emisyon sa, se pa pè mande padon. Se yon konpòtman ki ra anpil, men se li ki fè ladiferans. Donk m ap di si mesaj sa a pale ak kè w, pa kenbe l pou kont ou, reflechi sou li, priye sou li, pratike l. Epi nan pwochen emisyon, nou pral pale de yon lòt konpòtman ki ra lakay kretyen, men ki gen pouvwa pou chanje fanmi, legliz ak sosyete. Ret branche. Etikèt, se fason n ap. palè, se viv Kris la chak jou.